piblik lan, pa tèlman pase devan kamera, paske kamera Ekoute FM nan kanpe la. Egzakteman, kote ke nou pral pran enpresyon Ti Joe ki sot. Wi, Ti Joe, Ekoute FM ap di w bonswa. Bonswa Ekoute FM, bonswa, bonswa, nou trè kontan. Alò, Ti Joe, fò m di w, sa w t ap fè an la, gen djaz ki deja fè l, men nou konnen ke Kreyòl lan se yon djaz ki renome nan sa yo rele festival, kanaval. Èske w kapab di nou kisa ki motive w nan Monreyal pou vin bay piblik lan satisfaksyon konsa? Bon, premye bagay m ap di w se ke nou oblije diferan, nou oblije pote yon touch diferan a chak fwa. Poukisa? Paske twòp moun fè de men anlè, pa egzanp. Twòp moun fè, si nou dakò anlè men anlè, anlè men anlè. Twòp moun fè rele anmwe. Èske w konprann? Donk nou oblije jwenn yon jan pou nou anime ki diferan. Donk, fè moun yo patisipe avè nou, se stil nou, se kominikasyon nou, se jan nou konprann biznis la ki fè nou fè l. Mwen panse ke jodi a, Kreyòl la vin nou bèt nan festival apati de yon stil ke nou devlope ki pwòp a nou menm, yon fason pou nou pa sanble, ni anime menm jan avèk djaz. Chwa mizik ke nou fè, rabòday, kanaval, jan nou jwe. Pa egzanp, menm lè w ap gade kanaval ke nou fè kounye a, yo gen yon tèm. Nou te Sipèmenn, apre sa nou vin avyon. Se ke nou te konn jwenn lontan, men ke djaz kounye a yo pa fè l, ke nou retounen avè l. Answit, pou festival kounye a, nou melanje konpa dirèk avèk rabòday. Poukisa? Paske se stil montant anndan konpa. Si konpa rete nan menm stil la, ke l ap fè menm bagay yo, nou mouri. Paske jenès la p ap konsome l. Donk, il faut ke kounye a, lè m ap gade Klass k ap fè albòm epi k ap genyen rabòday ladan l, it's good, it's a good sign. Pa egzanp, lè m tande Ti blòdè, sa w genyen ak limena, yo, li bon, paske jenès ka konprann sa pi vit ke sa pa. Wè, se sa, men n ap swiv sè dènye tan, Ti Joe, ou menm, ou vini avèk plizyè lòt fòmil kote menm nan o nivo albòm yo, ou pa vrèman mete anpil mizik sou albòm yo, ou te tante fòmil sa. E nou wè nan festival tou, malgre yo ba w 15 minit, ou pran plis tan pou fè show. Èske sa se yon fòmil ou devlope, ou twouve se fòmil kreyòl lan menm ou devlope ki ap bay rezilta? Definitivman, sa se fòmil bagay pa nou, se nou ki vin avè l e nou p ap mind wè lòt djaz k ap fè l tou menm jan, paske si l pote fwi pou mwen, m pa ka vle ke l pa pote fwi pou lòt moun. Okontrè, lè w vin avèk yon bagay ke moun swiv ou, se paske w reyone fò, se paske reyonman fò. Donk mwen panse se yon bèl bagay e se stil nou. Menm jan pa egzanp dan le tan Tabou Combo te gen stil pa l, menm jan Carimi te gen yon stil ki te pwòp a li menm pa egzanp. Donk m panse ke sa a li mèveye lè w wè ou menm ou ka gen yon fòmil ou menm pou satisfè fanatik ou. Donk se yon bèl bagay. Alò Ti Joe, nou p ap kenbe w twòp, men dènye kesyon m ap poze w Ti Joe, mwen menm antanke Preskelo, kisa w kapab di popilasyon monreyalèz lan ki nan kanaval lan pou demen si Dye vle Nu Look ki pral jwe an? Bon, men m ap di yo enjoy Nu Look. Nu Look gen yon albòm ki fèk sòti ki rele No Stress. E se yon bèl albòm, nèg yo fè yon apwòch. Yo di m se ou menm wi te enspire nèg yo pou yo bay No Stress sa. Paske w ba yo anpil strès. Lè w ap fè pawouch, pa gen pwoblèm. Men fò m di nou Arly se zanmi m. E se yon nèg m apresye anpil, se yon nèg ke m rekonèt talan l. E mwen gen anpil estim pou misye. E men m ap di w ke nenpòt sa nou tande se business wise, men nou pa gen anyen de pèsonèl vreman. Ou konprann? M se yon nèg love mwen bay tout moun. E sèl sa m ka di, m ap di moun yo enjoy, apresye albòm Arly a. Arly pa fè menm bagay yo. Arly chanje kouran, menm jan Klass chanje kouran. Tout mizisyen nou yo kounye an, yo rann yo kont ke y ap vyeyi, ke piblik k ap swiv yo ap vyeyi. Kounye an, y ap eseye al jwenn jèn yo. Okontrè, se pou medya a ede yo fè travay la olye ke yo detwi nèg yo oubyen eseye, you know, akile nèg yo paske nèg yo p ap fè menm bagay yo. But it's good paske patou dans le monde kounye an, w ap wè afro ap antre ladan l. W ap wè pa egzanp Romeo Santos ap jwe, l ap met afro ladan l. W ap wè tout moun ap fè featuring avèk de lòt atis, etc. It's good ke nèg ki jwe konpa dirèk yo kòmanse fè l kounye an. Se espektakilè, m kapab di ke, a tout senserite, kòm dabitid, ou konfime l jodi an. Gen anpil moun ki di se festival la kòmanse. Men di nou Ti Joe, pandan dèzane, quand il s'agit de spectacle, festival, yow, anpil pou jèn djaz k ap vin la, c'est quoi le technique? Quel est le format? Quelle est la stratégie? On jèn djaz, on nèg ki la jodi a, ki vle ka fè festival, li di bon, di nou ke, ba yo jèn djaz yo k ap vin la, paske nou wè prèske jan w di a, se toujou teknik, leve men anlè a, jodi a, ki pa vrèman reponn sou piblik la. C'est quoi le technique? Bon, se fè may nou travay pou w wè kisa k mache pou ou. Sekrè a la, li pa anyen. Sekrè a la, se pa yon sekrè dè dye, se pa yon enim ke l ye. Se jis ke ou sipoze devlope stil pa w e tande piblik ou, gade sa yo renmen epi fè l pou yo. Se sa l ye. Donk, mentnan, il y a ça, il y a ce qu'on appelle la communication aussi. Il faut savoir communiquer. Il faut apprendre à communiquer. Kominikasyon bon pou tout bagay. Menm jan m ap pale avè w, m ap fè yon entèvyou, moun ap di m ap pale byen. Menm jan tou, ou pale avèk yon fi, fi a ap jije ke w file l byen. Menm jan avèk madanm ou nan kay la, madanm ou ap jije ke w viv avè l byen, ke w pale avè l byen. Donk kominikasyon, aprann kominike se yon don ke, se yon don li ye, li yon art. Epi, fò m di nou tou ke mwen diplome an marketing. Donk, se pa au hasard ke mwen rete konsa epi m fè yon bagay. Petèt ke lekòl la te ede m tou. Donk, m ap di nèg yo kraze bèt yo, kale bèt yo, fèm nan sa n ap fè, fè tèt nou travay, n ap jwenn isi pa nou. Men ane pwochèn, ane ou te fè ane avan an, men ane sa a, di nou, ki satisfaksyon ou? Ou satisfè plis ke ane sa a? Paske spektak jodi an, se du jamais vu. Di m, èske jodi, ane, jodi an, jounen sa a, jodi an la, li make w pase plis ane yo? Mwen se yon moun natirèlman ki gen imou, ki gen anpil imou lakay mwen. Mwen se yon moun natirèlman ki gen anpil amou.